Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò maten an, jodi an se 2 oktòb 2025. Byen, m panse ke nou te tande avètisman e kòmandan Guy Philippe, chèf revolisyonè lan, ki t ap pale. E m ap eseye di nou sa. Ou wè Ayiti, e nou pa di Ayiti p ap bon non. Men ou mèt kwè m. Mwen menm, e m pa konn anyen nan politik. Men m ka eseye di nou sa e n ap konprann li. Tande, epi pran sans sa m di a. Ou wè pou Ayiti bon, fòk anpil moun mouri. Se pa sa k ta dwe fèt, men fòk gen anpil moun mouri. Poukisa m di sa? Paske gen moun ki pa vle pou Ayiti bon vre. Mwen menm m pa nan politik, men si Ayiti bon, Ayiti se pou mwen l ye. M ap viv nan peyi m nòmal. Ou wè kote m ap pale avèk ou la, m an Repiblik Dominikèn. Ok? Nou an Repiblik Dominikèn. Si Ayiti bon, se Ayiti pa m ki bon. Menm lè e Sòm 24 li di, tout latè avèk tout sa ki ap viv sou li, se pou Bondye yo ye. Dye ban nou tout kote nou pile kòm eritaj. Men, ou ka pranmennen tout peyi a, men gen yon kote pou pran repo, gen yon kote pou repoze. Chèf sa yo ki kanpe Ayiti a, si youn pa chwazi bay lòt pase, anyen serye p ap regle. E si ta rive gen yon bagay serye k fèt, anpil lanmò ap fèt. Paske, toujou gen opozisyon. Gen yon pati k ap souse pèp la. E menm lè gen youn ki ta renmen pou yo ta fè yon bon bagay vre, men yo pa kapab. Gen twòp chèf. Ok, gen twòp chèf. Ann di, nan sans ke Babekyou pale, m tande. E mwen, m tande tout nèg yo. Se sof lè m tande Lanmò 100 jou, dèfwa m on ti sans pa fin nòmal. Se pa paske m pa ta renmen tande l, men m pa tèlman renmen betiz yo lè moun ap site betiz la. Men, ann di, revolisyon an pa ka fèt pou yon pati devan, yon pati menm menm kanpe yo ap gade yo kwaze men yo. Ya, nou gentan konnen ap gen opozisyon. Men, fò majorite pèp la, fò yo ka kanpe. Ok. Wi, ti mesye Viv Ansanm yo, yo se sitwayen tou, ann di yo se sitwayen, yo se Ayisyen. Fò yo kanpe.